Mwen di nou tout, mwen mize nan wout, men m ap pot bon nouvèl. Chay la lou, m ap pote l, men m konte sou nou. Mwen di nou tout, mwen mize nan wout, men m ap pot bon nouvèl. Chay la lou, m ap pote l, men m konte sou nou. Pa bliye sa m di nou an. An janvye 2018, s on rezolisyon m oblije pran an konsèy dè minis. Depi se kote gouvènman al dèyè achte asfat, yo bloke l. An janvye, m di bon, oke, bon, nou pa gen pwoblèm. Kòm mwen wè asfat la, nou wè l nan tout peyi a, pa gen pwoblèm. Nou pran yon rezolisyon an konsèy dè minis, tout minis siyen, nou di dorenavan, depi yon asfat vin nan peyi a, se Leta sèlman ki gen dwa kòmande asfat. Epi menm kote a, gen yon asfat ki rive, baw! Sele poze sou li. Asfat la pase yon mwa anba sele. Men nou konnen, sèvis entèlijans mwen ak ransèyman pa m ap mache, chak jou m pran nouvèl, gwo demach ap fèt kot minis finans. Gon dènye demach ki fèt, minis finans lan di gade, si w bezwen asfat la mon frè, al kote premye minis lan. Misye di non! Sa e gran nèg la, non, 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 m t al kot premye minis lan deja. Misye di monchè, m al kot prezidan. Misye di non, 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 pa pale m bagay konsa. Apre 42 jou ke asfat la bloke, mwen gen yon zanmi ki, bon nou konn ba yo. Pase pa pou di m prezidan monchè gon pwoblèm, paske gon kontra ke yon konpayi gen la, li pa ka fonksyone paske asfat li bloke, men lèt ke l ekri ke leta ayisyen ap penalize l. M di penalize leta pou kisa? Misye di non leta bloke asfat la. M di ki asfat li ye? Li di yon asfat ke yo kòmande. M di pot fakti a ban mwen. Fakti a fè 8 jou li pa ka rive vin jwenn mwen. Paske m ap mande achte asfat depi 8 mwa m pa jwenn. Fò m wè ki bò l soti. Se pa sou Mas oubyen nan lalin asfat la soti. Kon yo pote fakti a, asfat ke yo, Leta, fò m di nou, pou nou konprann ke nou te gentan achte petèt 200 000 galon a 3 dola 85 pa galon. 200 000 galon, sa vle di, menm asfat sa a, mwen wè sou fakti a, moun nan, y achte l a 1 dola 27. Sa vle di, moun nan fè 2 dola 50, 2 dola 48 sou chak galon asfat. Sa vle di, Leta ki bezwen 1 milyon galon asfat pa mwa, sa t ap fè, se 2,48 miltipliye pa 1 milyon, sa fè 2 milyon 480 mil dola yon grenn moun fè t ap fè chak mwa. Pa vre? Men pwoblèm peyi a. Sa vle di moun sa a kounye a, ou deside ou di monchè fon kanpe ou pa ka fè kòb sa a, fò leta se sa w tande a prezidan an bon pou mouri. Pa vre? Men pwoblèm peyi a. Sa vle di moun sa a kounye a, ou deside ou di monchè fon kanpe ou pa ka fè kòb sa a, fò leta se sa w tande a prezidan an bon pou mouri. Men pwoblèm peyi a. M vle pou nou konprann pati sa a trè byen, paske jodi a, apre rezilta ke n ap bay, fò n kòmanse pale. Paske jan bagay la ye a, li grav anpil, anpil, anpil. Anpil, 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 anpil. Pwoblèm de monopòl, pwoblèm de sirfaktirasyon, pwoblèm de trafik denfliyans. Asfat ke yo, Leta, fò m di nou, pou nou konprann ke nou te gentan achte petèt 200 000 galon a 3 dola 85 pa galon. 200 000 galon, sa vle di, menm asfat sa a, mwen wè sou fakti a, moun nan, y achte l a 1 dola 27. Sa vle di, moun nan fè 2 dola 50, 2 dola 48 sou chak galon asfat. Sa vle di, Leta ki bezwen 1 milyon galon asfat pa mwa, sa t ap fè, se 2,48 miltipliye pa 1 milyon, sa fè 2 milyon 480 mil dola yon grenn moun fè t ap fè chak mwa. Pa vre? Men pwoblèm peyi a. Sa vle di moun sa a kounye a, ou deside ou di monchè fon kanpe ou pa ka fè kòb sa a, fò Leta se sa w tande a prezidan an bon pou mouri. Men pwoblèm peyi a. M vle pou nou konprann pati sa a trè byen, paske jodi a, apre rezilta ke n ap bay, fò n kòmanse pale. Paske jan bagay la ye a, li grav anpil, anpil, anpil. Anpil, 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 anpil. Pwoblèm de monopòl, pwoblèm de sirfaktirasyon, pwoblèm de trafik denfliyans, lit denterè. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi, Papa. Mèsi. Gen anpil moun ki konn ap tiye moun anndan peyi a, pa janm gen eklèsisman k ap fèt. Anpil moun k ap detwi moun anndan peyi Dayiti pa janm gen eklèsisman. Yo tchwe moun jan yo vle, yo fè sa yo vle. Jodi a, Ayiti kòmanse plase tèt li avèk de peyi ami ki ap pote sekou sou eklèsisman Prezidan Jovenel Moïse. Nou di w mèsi, papa. Nou di w mèsi paske gen anpil nèg anndan peyi Dayiti ki lan kouri kòm di le prezidan, li resi koke lan gòj yo. Gen anpil moun ki pa ka dòmi lan moman. Gen anpil moun k ap eseye fè dezapèl pou yo kapab wè kòman direksyon an kapab chanje. Gen anpil moun ki te konn manje moun e y ap vwayaje, yo pa gen okenn pwoblèm. Peyi yo pou yo, yo fè sa yo vle. Se kòm Ayiti, se peyi manman yo, peyi papa yo sèlman. Se yo k pou pran desizyon, se yo k pou deside, se yo k pou bafre yon pèp. Se sèl yo menm ki mèt, se sèl yo menm ki chèf. Nou di w mèsi papa, paske w kòmanse montre pèp ayisyen an lojik, lojik peyi Dayiti an, kòman ke nèg yo pa t ap janm fè anyen, e pandan ke nou gen yon pèp k ap tann. Nou di w mèsi, paske w se Bondye. Nou di w mèsi paske w ap ouvri zye pèp la. Nou di w mèsi kote ke peyi nou p ap rete menm jan. Nou di w mèsi kote ke w ap fè yon travay avèk peyi Dayiti pou w fè tout moun konprann ke Ayiti gen pitit, Ayiti gen moun, Ayiti bezwen chanjman. Nou di w mèsi. Mèsi paske w se Bondye. Mèsi paske anpil mouvman travay ap fèt kote ke tout zye pèp la, kote ke tout palemantè politisyen Ayiti prezantman retwouve yo lan gwo cho. Mèsi pou travay ou e mèsi pou temwanyaj ou e mèsi. Nou di w mèsi nan non Pitit ou Jezi ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Mèsi papa. Mesdames et messieurs, nou konnen etranje rantre lan dosye a. Gwo ankèt ap fèt anndan dosye an. 21 polisye enplike lan dosye a ki gentan dezame anndan peyi Dayiti. Nou konnen ke ankèt blan, nou wè kisa ki te pase avèk prezidan ebyen direksyon soccer an Ayiti a, foutbòl la, kòman ke yo detwi nèg yo pou kont yo, nèg yo ki tap fè gwo gòj e entènasyonal la detwi yo pou kont yo. Lè se entènasyonal ki rantre lan yon dosye, gen anpil dosye k ap tonbe de jou an jou, gen anpil limyè k ap fèt, gen anpil netwayaj k ap fèt. Nou konnen ke Dimitri Herard, se pa te, m vle ke raple nou avan m rantre nan dosye yo. M vle raple nou enpe avan ke m rantre nan dosye yo. Chak moun ki site, ke nou wè ki site, ke yo anonse ki pou vini devan pakè, kèlkeswa pou vin pale, pase non moun sa yo anndan dosye yo. Depi w wè moun nan site, gen de gwo zotobre yo poko nonmen non yo. Depi w wè non yo, yo mande yo prezante, se paske gen yon bagay ki louch, gen non k ap bay prezantman. E entènasyonal la mande fòk yo rele moun sa yo. Dimitri Herard, se moun ex prezidan Michel Martelly, prezidan Jovenel Moïse monte, Michel Martelly remèt, ebyen, prezidan Jovenel Moïse, tout gwoup li yo de A a Z. Menm si se gwoup bandi li yo, li remèt tout a prezidan, prezidan Michel Martelly remèt tout a prezidan, kòm nou konnen byen, timoun mòn ki soti lwen an. Sela vle di ke nou te gentan defini sa pou nou. Nou te gentan defini ke prezidan Jovenel Moïse chwazi pou l vin sinye kontra. Li pa chwazi pou l vin fè ot choz. Prezidan Jovenel Moïse vini, yo chwazi l, Se pa pou l vin fè chanjman, men se pou l vin prepare yon dat dantre lan pwochèn eleksyon pou ke prezidan Michel Martelly reprann sa plas, repran plas li. Ebyen, kounye a la, Ex-prezidan Martelly remèt prezidan Jovenel Moïse, li di chita sou chèz la, ou la pou 5 an, aprè n a rewè. Men, kòm yo toujou di w, nou konnen ke slogan sa, bat chen an, tann mèt li. Lè Bondye vle delivre yon moun, lè Bondye vle rantre lan yon sitiyasyon, pa gen fason ke Bondye p ap rantre ladan l. Ebyen nou konnen ke gen plizyè moun ki manje an Ayiti deja kote de politisyen manje moun yo, anyen pa ka di, anyen pa ka fèt. Ebyen Dimitri Herard, Prezidan Michel Martelly remèt Dimitri Herard Prezidan Jovenel Moïse. Men nou konnen ke m te vini avèk Prezidan Martelly e tande byen wi! Tande byen sa m ap di nou an. Mwen te vin la deja, pou moun k ap swiv chanèl Busta John. Mwen te vin la deja, kote ke m te moutre nou Prezidan Jovenel Moïse, ki sa l genyen avèk prezidan Michel, ex-prezidan Michel Martelly. Deja gen anpil konplo ke nèg yo opozisyon yo vle anlve lavi prezidan. Nèg sektè prive yo vle anlve lavi prezidan. E la prezidan Jovenel Moïse vin chanje konplètman kont direksyon Michel Martelly e ke l pa vle prezidan Jovenel Moïse ap fè yon travay anndan peyi an, li pa vle remèt peyi an ankò bay ekip Martelly. Paske te gen twòp dezòd ki te fèt sou ex prezidan Martelly. Gen twòp dezòd ki te fèt, li pa vle remèt direksyon an bay ex prezidan Martelly pou ke menm aksyon sa yo vin poze ankò anndan peyi a. E li menm li siyen de kontra avèk dot peyi pou 25 an. Men se de kontra kote ke l eksplike tout pwoblèm yo a lòt peyi yo. Mezanmi, men Prezidan Michel Martelly li menm, se pa t pou sa PHTK yo menm, se pa t pou sa. E PHTK ap frape sou do pye Michel Martelly. Prezidan Jovenel Moïse ap deraye anndan enstitisyon an. E ke PHTK elimine Prezidan Michel Martelly, e elimine Prezidan Moïse anndan PHTK. Paske l ap fè nèg yo pèdi manje yo. Gen anpil nèg lan PHTK la. Anpil moun lan PHTK ke prezidan jete. E se tout moun sa yo k al fè opozisyon yo. Men Michel Martelly menm t ap byen vag avèk yo. T ap jwe avèk nèg sa yo. A mesye, jan n ap fè a l pa bon non mesye. Jan n ap fè bagay la nou wè l pa bon. Men se jis sa ke prezidan Michel Martelly te di. Kote ke, ebyen nou wè Dimitri Vorbe, ki te chita toutan avèk prezidan Michel, ex prezidan Michel Martelly, Reginald Boulos, tout prezidan Michel Martelly ki t ap viv la entènasyonal la, li konn tout dosye nèg yo, men sa pa deranje. Paske se bandi legal li ye, nèg yo se bandi legal yo ye, kote de gwo kontra sinye pa le klan Clinton, kote de gwo kontra sinye par la famille Clinton, anndan peyi a pou pran monopòl la, se poutèt sa ke yo te mete Michel Martelly prezidan. Michel Martelly moute par la famille Clinton prezidan anndan peyi Dayiti, paske te gen garanti de gwo kontra pou sinye remèt le klan Bill Clinton. Mezanmi o! Gen aksyon wi. Gen aksyon. Prepare nou. Dosye yo ap sòti de jou an jou. M vle fè nou konprann klè. Dosye yo anndan peyi Dayiti. Michel Martelly se yon nèg ki gen gran kè. Li menm tout sa w bezwen depi w bò kote l l ap ba ou. Michel Martelly li menm se pa yon pwoblèm pou li pou l sinye de chèk de 100 mil, pou l ba w de kontra, pou l aksepte menm lè w p ap travay anndan enstitisyon an, l ap ba w chèk ou k ap sòti chak mwa. Tande byen wi. Michel Martelly sinye de chèk anndan peyi Dayiti bay de moun ki p ap travay anndan enstitisyon an men k ap touche chak mwa. K ap touche chak mwa. Ke w te Etazini, ke w te Kanada, kèlkeswa w anndan peyi Dayiti, gen de nèg ki ap touche chak mwa. Michel Martelly, Laurent Lamothe, nèg sa yo, gwoup nèg ki gen zam anndan peyi a, yo pran nèg sa yo lan men, m kapab di nou, nèg Lavalas yo. Bandi anndan peyi a, ebyen, genyen enstitisyon ki apateni a yo menm. Sela ve di ke nèg yo, se petèt sa ke ou wè lan chak ti zòn gen bandi. Gen bandi, gen bandi. Kòm Lavalas te kreye gwoup bandi an, e Michel Martelly li menm, avèk gwoup PHTK yo, vin gen monopòl bandi pa yo, spesyalize menm pou yo. Sela ve di ke se yo menm ki pral mete manifestasyon deyò, se yo menm ki pral kraze brize, se yo menm ki pral anpeche peyi an avanse pou ke, ebyen, Michel Martelly kapab prezidan e vin reeli ankò anndan peyi an. E se poutèt sa ke nou tande ke yo di nou tèl kò de bandi, ebyen se pou Jovenel. E bandi yo yo menm yo fache paske Jovenel koupe manda yo. Jovenel pa vle peye yo. Jovenel pa vle voye kòb ba yo. Men gwoup PHTK yo menm, yo fristre paske bandi sa yo fòk yo la pou yo retounen moute le PHTK ankò anndan peyi an. Gwoup PHTK yo, yo pa aksepte mouvman sa yo, paske jan mouvman yo ap fèt lan, yo pa dakò l paske se menm moun sa yo ki pou vin batay pou remete Martelly prezidan. Men prezidan Jovenel Moïse li menm li di w li pa lan grimas sa yo. Men, sa pa vle di ke gen kèlke nèg ki pa jwenn kòb, paske nou konnen anndan gouvèneman, se toujou PHTK ki la, se pa prezidan dirèk ki t ap bay kòb yo, men se alantou prezidan, se pa egzakteman direksyon Martelly, se pa Martelly ki al pote kòb lan, men gen direksyon Martelly sou kote, nèg li yo ki konn pote kòb ale. Sela vle di ke prezidan Jovenel Moïse sipoze kenbe menm aksyon sa pou peye bandi anndan peyi an. Men prezidan Jovenel Moïse li di w, menm avèk frè l, li p ap bay djòb si frè a pa gen konpetans pou djòb la. E se poutèt sa nan fanmi prezidan Jovenel Moïse, li gen anpil moun ki rayi l. Nan pwòp fanmi prezidan Jovenel Moïse, se pa tout moun ki renmen l. Paske yo panse yo ta pral vin fè gagòt sou prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse li menm li ta prale pou li rantre anndan peyi a pou l vin mete lòd nan dezòd. Men pa gen nèg. E se petèt sa ke nou wè yè a, nou wè politisyen an ki te vin la, li di w li chanje paske l mande prezidan Jovenel Moïse djòb sa. Li mande prezidan Jovenel Moïse men djòb pou w ban mwen. Ebyen, si w pa kapab ban mwen l, m p ap avè w. Prezidan Jovenel Moïse di, non, m p ap ba ou l. Paske w te la deja lan pòs sa. Kisa w te regle? Ou pa t regle gran choz lan pòs la, m pa ka reba ou menm pòs la ankò. Si n ap fè yon chanjman peyi, fòk nou fè chanjman peyi an. M pa ka vin reba w menm pòs lan. Ou te ladan l deja. Ou bliye? E misye vin moutre ke l al nan opozisyon. Tande byen wi. Misye vin yon nèg ki te avèk prezidan, ki t ap mache avèk prezidan, t ap prè avèk prezidan, misye vin chanje kan sou prezidan, l al nan opozisyon. Kòm ou pa ka ban m pòs sa, se pòs sa m vle, e li m bezwen, ban mwen l. Misye vin chanje kan konplètman. Misye di w mwen pa avèk ou ankò, mwen fini avèk ou. Mentnan se nèg sa yo nou vin retwouve lan opozisyon. Sela vle di misye vin youn devan fas prezidan Jovenel Moïse ki vin kanpe, ki pa aksepte anyen de byen nèg prezidan Jovenel Moïse ap mete pou pèp lan. Paske l pa jwenn sa ke l t ap mande a. E pa mwen menm ki di l. E se petèt sa ke mwen te bezwen menm mennen nèg, kèlke nèg la, pou nou tande kòman aksyon yo t ap pase anndan peyi an. Ke lè m t ap di nou ke prezidan Jovenel Moïse pou kont li nan gouvèneman, nou pa t konprann. Tout bandi sa yo te la deja sou Martelly wi. Tout bandi sa yo te gentan fòme deja, te gentan pran vaksen deja sou Martelly. Ke l remèt prezidan, li di m ba w plas la, fè sa pou w fè a, epi pa anmède kò w. Ebyen, mentnan avèk ankèt k ap mete la lan moman, Dimitri Herard pa ka pa retire anndan direksyon prezidansyèl la ke l t ap veye an. Paske ankèt kolonbyen yo, ankèt entènasyonal la, paske lè entènasyonal ap mennen ankèt, li menm sa l di w se sa wi. Gen anpil mouvman ke nou wè k ap fè an Ayiti la, se pa Ayiti k ap fè yo non. Yo enpoze yo pou yo fè yo. Se ankèt li ye, gen anpil nèg ki nan cho. Se ankèt li ye, lè yo di w men tèl moun ki afekte, anlve l. Men lòt moun ki afekte, pran l. Nou wè deja gen 21 polisye ki afekte lan mouvman sa. 21 polisye ke yo anlve badj yo, yo anlve zam lan men yo, yo menm yo la, yo pa ka sòti, yo tou bloke yo pou yo rete anndan peyi a pou jijman vini. Yo vin jwenn ke, ebyen Dimitri Herard, li sipoze anba kòd, fòk li menm li retire konplètman anndan peyi a. Fòk yo mete l sou kote pou machin pa frape l. Pa bliye ke m te di nou, kisa ke prezidan, ex prezidan Martelly genyen avèk prezidan Jovenel? Kiyès ki bòs Dimitri Herard? Li rele Mesye Michel Martelly. Bòs Dimitri Herard se Michel Martelly. Se pa prezidan Jovenel. Se pa Jovenel ki te nome Dimitri Herard. Se pa Jovenel ki te di Dimitri Herard men mwen. Si w gen, pa bliye, an Ayiti kòman dosye yo ye, si se mwen k mete w, e poutèt sa ke w wè gen anpil polisye k pa kapab arete nèg senatè yo. Gen anpil polisye, gen anpil polisye, gen anpil komisè gouvèneman ki pa kapab arete, medam e mesye, moun sa yo anndan peyi an, paske se yo ki nome yo. Sela vle di si m nome w, ou sipoze gen yon respè pou mwen. Jiska mentnan se mwen ki pral moute paske tout moun konnen se Martelly ki pral monte. Men prezidan Jovenel Moïse li menm li kase sa konplètman. Li pa dakò ke Martelly tounen sou pouvwa. Li vire dosye a konplètman lan men Martelly. Li vire dosye geng nan yo konplètman lan men Martelly. Se paske DG a li menm li pa fè travay li. Sa anpil moun ta sipoze mouri an Ayiti. Paske prezidan Jovenel Moïse mande pou ke nèg sa yo ki gen geng sa yo, geng sa yo sipoze mouri anndan peyi a. Si yo pa remèt zam nan fòk yo mouri. Men se paske li poko janm jwenn yon DG ki kapab mete nèg sa yo anba kòd. Prezidan Jovenel Moïse, li fè w konnen ke pou peyi a soti lan sa l ye an, fòk ke nèg sa yo mouri. Paske yo anpeche peyi a avanse. Se yon pil ti gwoup siryen libanè, se yon pil ti gwoup palemantè ki pa la pou peyi. Men li menm li deside di fòk li fè yon netwayaj o konplè anndan peyi a. Fòk li fè yon netwayaj o konplè anndan peyi sa. Jodi a, nou wè, ebyen Dimitri Herard, yo pwente dwèt sou li. Poukisa yo pwente dwèt sou li? Kote Dimitri Herard te ye lan moman? Kote Dimitri Herard te ale? Ebyen, nou konnen ke l te al Kolonbi. Dimitri Herard gen yon sèl bòs. Ki bòs li? Se Michel Machala Martelly ki bòs Dimitri Herard. Nan ki aksyon ke Dimitri Herard kite mouvman sa rive an Ayiti pandan ke se ou menm ki chèf ki sipoze dirije yon direksyon pou veye sou prezidan de la repiblik? Dimitri Herard, ebyen li gentan, yo gentan mande arete l, yo mande pou yo mete l anba kòd. E Youri Latortue nome! Youri Latortue nome! Gen aksyon depi w wè se yon moun ke nou wè yo pral rele anndan peyi a la, li lan dosye an. Yon moun ki pral nome anndan peyi a la, medam e mesye, se pa paske nou wè yo poko kenbe yo non, se prèv paske yo kenbe ase moun anndan peyi a la ki pou denonse sa k fèt yo, kiyès ki dèyè e kiyès ki alantou de yo menm. Gen anpil nèg anndan peyi a la ki lan kouri. Dimitri Herard, bòs li se Michel Martelly. Prezidan Jovenel Moïse devye aksyon yo lan men Martelly. E kisa ke Martelly genyen avèk prezidan Jovenel Moïse? Poukisa ke Dimitri Herard te retire, ebyen, moun ki te sipoze veye prezidan? Men, gon bagay ke nou pa konprann. Se pa jis Dimitri Herard, nou fokis mentnan jis sou Dimitri Herard. E kote ameriken yo? Kote ameriken yo? Poukisa ameriken yo pat la? Kisa k pase avèk ameriken yo? Kisa ke Dimitri Herard di avèk ameriken yo? Kisa ke yo fè pou yo retire kò yo lan direksyon pou siveye prezidan Jovenel Moïse? Poukisa chan te lib? Poukisa chante lib? Kote yo? Kisa yo fè? Mentnan, mwen pa vle pou nou menm, medam, mesye, n ap fokis nou jis sou Dimitri Hérard ki pa t la, ki pa t pote dè zaksyon kote ke yo retire kèlke polisye, men e ameriken yo, kote yo? Mentnan, Dimitri Hérard te gen dwa ap jwe avèk bòs li, ke yo mande gon travay ki pou sipoze fèt, fò ke ou retire tout moun yo, fò ke ou aksepte men kòman travay la ap fèt, pa gen pwoblèm. Men, e lòt direksyon Etazini an? Kiyès ki te voye l? Kiyès ki te bay akò sa? Kiyès ki te sinye akò sa pou ke moun sa yo te vin pwoteje prezidan Jovenel Moïse? Kòman ke yo menm yo fè pa la? Kisa k fè yo menm yo pa la? Poukisa ke enstitisyon nasyonal, enstitisyon lapolis an Ayiti kòm DG a ki toujou ap pale, poukisa yo poko janm prezante nou ameriken ki te sipoze veye sou prezidan Jovenel Moïse yo? Jodi an, se ankèt k ap mennen, chak moun ki site anndan peyi an, li pa ka pa anba kòd sou prezidan Jovenel Moïse. Sou chak sa k ap fèt anndan peyi a la, li pa kapab pa tonbe anba kòd anndan peyi an. Jodi a nou wè Youri Latortue nome, gen lòt nèg ki nome, e gen anpil lòt non ki pral nome byento la. 21 polisye dezame anndan peyi an, paske entènasyonal la fokis li, fòk li bay jistis a prezidan Jovenel Moïse, paske pèp ayisyen ap tann jistis de yon prezidan, se premye fwa nou viv sa lakay nou, nou menm nan jenerasyon pa m nan. Se premye fwa nou viv li, mentnan gen yon enplikasyon de Dimitri Herard e prezidan, ex prezidan Michel Martelly, paske lyen yo byen kole, kote ke Michel Martelly e prezidan Jovenel Moïse, sa pat mache. Tout dosye yo fin kase kapout fini, mentnan nou rete pou nou jwenn. Kisa ki pral tonbe? Paske gen de non, gwo non ke DG a poko ka nome. Yo vle tande tout sa k anba yo pou yo moute nan nèg k anlè yo. Yo vle tande tout sa ki anba yo pou yo vin moute, medam mesye, lan nèg ki anlè yo. Michel Martelly se yon moun lan premye ki kapab eksplike sa ki fèt lan. Michel Martelly se youn ki sipoze entèwoje sou dosye yo osi, kòm Reginald Boulos, kòm Dimitri Vorbe, kòm Youri Latortue, kòm André, André, Antonio Cheramy. E nou konnen ti bout sitwon an tou, André Michel, Yanick Joseph. Nou konnen gen anpil nèg la anndan dosye sa la ki sipoze anba kòd. Paske mentnan mande retire, arete, se poutèt sa ke yo mande mete Dimitri Herard pou nou de kote pou machin pa frape l. Paske Dimitri Herard jwenn yon lòd de chèf li, de direksyon l, ki pou lèse, ki pou lèse, ebyen aksyon an rive, se yon aksyon byen òganize, yon konplo byen òganize. E menm yo di w, yo pa t fè l pou yo te retire vi prezidan, yo fè l pou yo anlve prezidan. Nou konnen gen yon premyè tantativ ki te fèt, kote ke tout radyo yo, mèt yo pase yo lòd pou yo pa anonse pèp la te genyen yon anlèvman sou prezidan Jovenel Moïse. Radyo yo tou konplis anndan peyi an. Radyo kòmanse di w fòk yo ta fè ankèt sou nèg nan radyo yo ki fè yo pa ka pase ebyen nouvèl premye kidnaping ki te sipoze fèt sou prezidan, premye anlèvman ki te sipoze fèt sou prezidan Jovenel Moïse lan. Premye anlèvman ki te sipoze fèt sou prezidan Jovenel Moïse lan, prezantman tout moun ap mande poukisa tout radyo ap, tout radyo pat bay li paske te genyen yon aksyon deja ki te poze. Kisa k pase bò kot radyo yo ki fè yo pat anonse l paske yo te konnen se te se te viv vwa, yo te tande de vwa, yo te tande aksyon yo, yo te tande tout mouvman yo, men poukisa radyo yo konplis tou? Poukisa radyo yo pat anonse l bay pèp lan pou te di men anlèvman ki te prepare sou pèp la, poukisa radyo yo pa fè l? Jodi an, si gen pou jije, gen anpil moun ki pral jije an Ayiti. Kote medya, l ap jije tou, paske avan aksyon an poze, te gen yon aksyon ki te fèt, ke yo te minimize l, yo te fè kraze l. Yo te fè kra, yo, yo mete avèk monopòl radyo Ayiti yo, yo kraze l, yo kraze l, yo detwi l. Yo pa pase l bay pèp la, yo fè pèp la konnen ke pèp, gen anpil, gen moun ki pa menm konnen si gen yon kidnaping ki te fèt. Ke li Ayiti, ke li nan entènasyonal la. Sa pa t pale menm. pa gen okenn moun ki te devwale dosye premye kidnaping nan. E la mentnan, premye dosye kidnaping nan vini osi. Premye dosye kidnaping nan rantre sou mentnan se te vrè. Poukisa mentnan dezyèm dosye kidnaping nan li fèt vre? E la mentnan, mesye Michel Martelly, ebyen avèk Dimitri Herard, lan cho. Se yon kesyon de tan, se petèt sa ke yo di nou, yo pa ko kapab nome 2 moun, men y ap koute Michel Martelly tou. Yo pa ka koute Michel, yo pa ka pa koute Michel Martelly, paske gen anpil soupson ki nome. Gen anpil aksyon ki fèt, e direksyon PHTK lan lis pou aple osi. Jodi an, se yon dosye ki tèlman gen moun ladan l pou anlve lavi prezidan, opozisyon konplis. E nèg PHTK yo, yo menm yo retire Jovenel Moïse lan direksyon PHTK, yo pa bezwen Jovenel Moïse pami yo ankò. E yo menm yo mete tèt ansanm pou detwi, pou retire, pou anlve prezidan avan manda l fini. Twòp gwo aksyon t ap poze anndan peyi an. Paske prezidan pa t ale lan direksyon ke nèg yo kote ke l te di, yo te di l se kenbe nou ba w kenbe. Nou pa ba w vin kraze peyi, nou pa ba w vin chanje peyi. Kite peyi a jan l ye an. Sa se te direksyon PHTK. Anyen pa fèt. E menm ale menm, kiyès ki te kont mouvman prezidansyèl la? Direksyon katolik. Tout enstitisyon touche lan lamò prezidan Jovenel Moïse. Se yon ankèt ki gwo ke chak moun pral, y ap rankontre yo peti pa peti, grenn pa grenn. Paske lamò prezidan Jovenel Moïse, li te di l e l te fè l, kote ke l te di ke l ap koke lan gòj tout nèg sa yo. Eske prezidan pa koke lan gòj yo? Kote ke se entènasyonal la mentnan k ap fè mennen ankèt. E kote ke nou menm, nou menm, nou pa ka kite peyi sa bay nèg sa yo. E nou konnen se yo k manje prezidan Jovenel Moïse. Se palemantè yo. E gen nèg la ki poko, gen nèg menm ke nou poko tande, Jerry Tardieu. Jerry Tardieu, li pa nil nan dosye yo. Se yon konplo ki fèt, medam e mesye, yon konplo ki byen monte pa tout gwoup anndan peyi an. E konplo sa, paske yo konn abitye manje moun deja, yo konn abitye rache moun deja, yo konn abitye tye moun deja, yo konn abitye jete moun nan lamè deja, yo konn abitye brile moun deja, yo konn abitye retire moun deja. Sa pa janm fèt. Okenn chanjman pa janm fèt. Yo pa janm arete yo. Yo pa janm vin jwenn yo. E la mentnan, avèk prezidan Jovenel Moïse, zo a kòke lan gòj yo. Avèk prezidan Jovenel Moïse, mentnan tout nèg pa ka dòmi anndan peyi an. Tout nèg lan cho anndan peyi an. DG k DG an lan cho tou, san ke nou pa konnen. Menm DG a lan cho. Sa vle di pa gen moun anndan peyi a la, si w mete yon fè dèyè yo, yo p ap koupe l koup. Pa gen moun la. Kèlkeswa metal, bout metal ke w pran, ou mete l dèyè yo, anvan l rive li gentan fonn ni, menm lè fè a pa ka fonn. Youri Latortue, li gentan aple. Yo mande pou yo rele l. Menm lè yo di w se yon envitasyon, li nome. Prezidan Jovenel Moïse kite nèg sa yo pap kapab dòmi anndan la repiblik. Nèg ki Etazini pap kapab dòmi, men yo vle bafre nou, yo still vle bafre nou. Se petèt sa ke te gen de radyo ki pat panse ke entènasyonal la ta pral rantre ladan l, ki te kòmanse di an Ayiti, moun sa yo se medsen yo ye. Lè m di nou gen de radyo an Ayiti, lè m di nou medam mesye gen de radyo an Ayiti nou pa sipoze tande a, se pa jwèt non. Lè m di nou gen de radyo an Ayiti, nou pa sipoze ap koute nèg sa yo. Fòk nou ba yo yon leson. Oubyen lè n ap koute yo, fòk nou rele. Lè yo rele nou, lè y ap pale, fòk nou rele nan emisyon an pou nou sal yo. Yo te gentan fè nou konnen ke nèg sa yo, se pa sa ke yo di yo te ye a. Se pa de mèsenè. Non, se de medsen. E kote ki vin kloure bouch yo, se lè ke direksyon Kolonbi an menm fè w konnen ke wi, nèg sa yo, se de zansyen gad lame, se de zansyen militè. E kòman nou twouve radyo sa yo jodi an? Èske nou wè kòman radyo yo ap detwi mantalite yon nasyon? Èske nou wè kòman radyo yo ap kraze yon pèp? Èske nou menm ki nan entènasyonal la, nou kapab rete konsa, n ap viv sa yo jan yo ye an, avèk nèg yo konsa anndan peyi Dayiti? e prezidan menm. Tout sa k ap fèt la, yo vle kenbe tout chanjman yo pou yo. Gen yon pil gwo kontra ki koupe, gen yon pil palemantè la a ki gen yon pil kòb ke yo dwe, se pa jis lan ona, dèzot prè ke yo pran anndan peyi an. Prezidan vle rive sou yo, yo wè ke prezidan sou yon wout flèch pou rive sou yo. Ebyen yo di fòk yo dejwe prezidan. E kote yo, yo mete manifestasyon toutan, kraze toutan pou ke prezidan pa rive sou yo. Pa gen tan pou l rive sou yo. Yo di w yo p ap ranbouse kòb sa yo, kòb sa yo y ap mouri avèk yo. Paske se sèl prezidan ki konnen l mouvman sa yo anndan peyi an. Se sèl prezidan ki t ap chèche konnen ki kontra ki anndan peyi an. Tout prezidan k monte pa konn okenn kontra. Tout kontra ki fèt yo, se jis siyen, mete anba tab, ou menm ou moute, n ap ba w kòb ou, pran kòb ou, fini kite peyi a jan l ye an. E prezidan Jovenel Moïse li menm, se li menm ki te al dekachte, retire dra sou peyi an. Se prezidan Jovenel sèl prezidan, e jodi an, se sa ke nou menm nou pral mande anndan la repiblik, kèlkeswa prezidan ki monte a, e prezidan Jovenel Moïse, tout kontra yo medam mesye, se te kontra ke prezidan Jovenel Moïse fè pou 25 an. Se poutèt sa ke prezidan di w, mwen menm, menm lè m ale, menm lè m pa prezidan ankò, m ap gen zye sou peyi an, paske se kontra chanjman, devlopman peyi a mwen menm m ap fè. Yon prezidan k ap vin monte, yon prezidan k ap vin monte, fòk li monte, men pou ke tout travay yo kontinye, zye l ap sou travay yo ankò. Nèg yo wè ke yo p ap kapab devye kontra sa yo, se de kontra ki fèt avèk etranje, yo pa gen okenn aksè, pa ki mwayen, pa ki fason, se de kontra deta avèk deta ki siyen anndan la repiblik, kote ke nèg yo pa gen okenn kontra lan men yo. Kote nèg yo pa gen okenn kontra ki pase pa yo menm, se prezidan menm k al siyen kontra l pou peyi an avèk lòt gouvèneman yo, li pa pase pa sektè prive an. Men an Ayiti se jis sektè prive ki konn siyen kontra pou peyi an. Se yo menm ki gen tout kontra yo lan men yo. Lè gen yon kontra ki sipoze siyen, se sektè prive a, siryen libanè yo, se yo k pou al siyen l pou fè sa ki ap fèt la rantre e pou yo vann li bay peyi a ankò. Prezidan di w non. Antanke yon chèf deta, se leta ki sipoze siyen kontra avèk tout eta. E nèg yo vin wè ke yo lan cho. Kote gwo kontra lage, gwo kontra tèmine, nèg yo pa gen aksè a kontra sa yo ankò. E se poutèt sa ke prezidan te di, tout kontra ke nou wè m kraze yo, m koupe yo, yo p ap janm tounen anndan peyi a menm. Sa vle di ke prezidan menm te gentan siyen de kontra 25 an pou peyi Dayiti. Nèg yo konstate, yo vin wè yo pa wè kote kontra sa yo sòti, pa ki filyè ke yo pase, kote anpil bèl travay ap fèt anndan peyi an, yo pa gen aksè a kontra sa yo, paske se kontra deta yo ye, se pa kontra siryen libanè, se pa kontra opozisyon, se pa kontra ke nèg yo kapab dile sou yo, se kontra chanjman peyi, kote ke yo gentan mete anndan peyi a la, de gwo aksyon ki sipoze fèt, nèg yo di se anlve prezidan a tou pri pou ke kontra sa yo rete nan men yo. Men pwoblèm peyi a, medam e mesye. E Michel Martelly avèk, ebyen, konfrè l, mentnan, avèk ankèt k ap fèt anndan peyi a, mande pou yo mete misye de kote, paske Ayiti p ap rete konsa, gen nèg ki sipoze pran prizon anndan peyi a. Pa bliye, se entènasyonal la k ap fè, medam, mesye, ankèt la. Dimitri Herard, se pa t pou prezidan Jovenel Moïse li ye. Se te bòs li ki te mete l. Sela vle di ke li pa ka pa koute bòs li. Sa bòs li di l se sa. Medam e mesye, san pli tarde, nou pral rantre anndan peyi a avèk, nou konnen jounalis sa k anndan peyi a, Yves Juste. Gen detay, gen dosye e gen aksyon. Rete branche avèk nou, Yves Juste. Yves, frè m, kòman w ye? Nou anfòm Bosta, malgre gen de ti pwoblèm fizik, nou anfòm. Yes. Bonswa PDG Bosta John, bonswa avèk tout fidèl oditè, oditris chanèl Bosta John atravè mond lan. Tankou m toujou di l, jodi a lè w ap tande chanèl Bosta John, ou pa ka pa renmen travay n ap fè a. Sof si ou ta yon apatrid, ou ta yon moun ki pa renmen peyi, ki pa vle wè chanjman peyi, pou omwen ou pa ta atribye w avèk travay chanèl Bosta John ap fè a. Paske nou menm, nan nivo Bosta John, nou wè peyi, nou wè chanjman pou jenès la. Paske, kòman w konprann, de moun ki, de jèn nan peyi a, ki gen 30 an, ki gen 40 an, lè pou yo leve le maten, se manman yo pou ba yo 50 goud pou yo achte yon kafe. Men pou otan, yo kalifye, yo ka travay, yo pa janm travay. Pa rapò avèk sistèm nan ki monte kòm kwa ke pou fini avèk sektè jenès sa nan peyi a. Bosta, rapid rapid, an nou antre nan parantèz aktyalite a, nan kad yon konsèy dè minis ki fèt nan nivo gouvènman an, Premye minis lan, Claude Joseph, pran yon arete pou mete kanpe yon komite ki gen kòm misyon pou òganize antèman prezidan repiblik la ki te asasinen lakay li jou ki te 7 jiyè pase a. Se yon komite ki monte konsa, minis afè etranjè ak kilt la, ki se Claude Joseph ki ladan l. Gen minis kilti ak kominikasyon an, ki gen Pradel Henriquez. Gen minis enteryè ak kolektivite teritoryal la, Louis Gonzague II. Genyen direktè kabinè prezidan an, Nahoum Dorvil, nou konnen ki te gen kowona. Apre, pandan li te gen kowona, se te mesye Reynald Luberice ki t ap dirije direktè kabinè a. Men nou pa konnen si ke li gentan retabli ou dimwens tou si se Reynald Luberice ki toujou direktè kabinè nan moman n ap pale la. Genyen direktè jeneral mize Panteyon Nasyonal la, se Jean Claude Legagneur, genyen sekretè jeneral laprezidans lan ki se Lionel Valbrun. Se ansanm de moun sa yo ki konpoze komite sila. Bon, sa fò n di w se yon bèl jès lòske premye minis lan pran le desizyon pou l mete yon komite sou plas pou ke li òganize fineray prezidan an. Paske yon prezidan ki mouri, se pa yon jwèt. E sitou nan sikonstans ankò ke l mouri an. Jodi a, nou pa ka omwen pral ba prezidan an yon fineray kousi kousa. Jodi a, prezidan an, li dwe jwenn yon fineray nasyonal, li dwe jwenn yon fineray omwen kote tout peyi a rete an konje pandan jou sa a. Paske nan fason ke prezidan sasinen an, fòk nou di w, li endinye tout moun, ke w te nan opozisyon, ke w te nan pouvwa, ke w te nan sektè prive, ke w te nan dwa imen, m p ap ba w manti, li pa ka pa endinye w. Paske lè w aprann ke prezidan w lan se konsa l mouri, sa tou moutre w efektivman ou menm k ap viv nan peyi a, ou pa an sekirite. Ou menm k ap viv nan peyi a, ou ka pèdi lavi w a nenpòt ki moman. Men se nan sans sa ki fè ke PM nan, ki se Claude Joseph, oblije monte yon komisyon nòmalman pou travay sou fineray prezidan. Men sèl sa n ap di, nou pral mande avèk komisyon an pou li omwen panche rapid vit sou yon dat ki detèmine pou omwen nou ka òganize fineray la. Paske nou konnen pa rapò avèk ansanm de pwojektil ke prezidan te resevwa, li pa ka tèlman rete nan mòg, paske li ka rive an eta de dekonpozisyon. Men nan sans sa, n ap mande avèk komisyon sa a pou li omwen mete l o travay depi menm jou ke arete a sòti a, nan sousi pou ka pwojte yon dat pou òganize fineray prezidan an kòmsadwa. Men n ap mande tou avèk komisyon an, fodrè ke Martine Moïse, ki se premyè dam nan, ta omwen reprann li a 100 pou 100 nan sousi pou l kapab patisipe nan fineray mari l. Paske nou konnen byen Martine Moïse, li te sibi atak la tou, men gras a Dye, li pa mouri anba men asasen yo, men kanmenm nou dwe mete l okouran de fineray sa k ap fèt la, nan sousi pou l ka pran, pou l ka patisipe nan fineray mari l, paske sa pa gen dwa fèt dèyè do l, paske lanmou se yon bagay ki vrèman enpòtan, e madanm moun nan tou li menm, li omwen bezwen wè kòman ke mari l ap antere. Genyen Direksyon Santral Polis Jidisyè ki fè konnen deja gen 21 polisye ke yo odisyone sou lanmò prezidan an. Polisye sila yo, se yo menm ki te an fonksyon jou bandi yo t ap asasine chèf leta a. Malgre dcpj poko vle pibliye ak gran piblik la non polisye sa yo. N ap raple ke dcpj sezi tout zam 21 polisye sila yo ak tout telefòn polisye sa yo. Pami 21 polisye sa yo, nou jwenn 7 ajan USP ki se Inite Espesyalize Prezidansyèl, genyen 6 ajan USGPN ki se Inite Espesyalize Gad Palè Nasyonal ak 8 ajan KATIM. Tout polisye sa yo, nan moman n ap pale la, yo twouve yo nan mezi konsèvatwa e yo gen pou devwa pou prezante yo douvan Enspeksyon Jeneral Polis la chak jou Bondye mete. Jodi a, sa a se yon bèl jès, yon jès ke nou bat bravo pou li. Paske pa ka gen 21 moun k ap asire sekirite prezidan lakay li nan jou swa, omwen pou prezidan asasinen, pou omwen pa gen youn nan nèg yo ki blese, pa gen youn nan nèg yo ki viktim, pa gen youn nan nèg yo ki mouri. Jodi a, sa montre w aklè ke se livre nèg yo livre prezidan. Ebyen, kòm nou konnen nou menm, Enspeksyon Jeneral Polis la li menm ki la omwen pou l regilarize tout sa k ap mal mache nan nivo lapolis la, yo oblije pran dè dispozisyon kil fo nan sousi pou kapab omwen rale zòrèy polisye sa yo. Lè w pran 21 polisye sa yo, ou sezi zam yo, sa a se deja yon bèl mouvman. Men sa n ap mande tou avèk enspeksyon jeneral, fò ke l al mennen dè zankèt pou l konnen si 21 nèg sa yo pa gen kòb nan men yo pou yo te livre prezidan an. Paske nèg sa yo, travay sa ki fèt la, yo p ap ka fè l konsa. Paske lè w pran egzanp Bosta, prezidan konn nan lari, m p ap ba w manti, menm mouch, menm yon foumi pa ka atake prezidan an lòske l nan yon kòtèj ki nan lari. Ebyen, jodi a, ki sa k fè prezidan lakay li, pou li menm, pou l pa ka jwenn menm sòt de sekirite sa a, pou l pa ka jwenn menm kòtèj sekirite sa a ki sekirize l? Ebyen, jodi a, se de ansanm de nèg sa yo ki omwen bay prezidan avèk de nèg nan sektè prive, de nèg nan opozisyon, ou di mwen de nèg nan kominote entènasyonal la, kòm kwa pou livre prezidan pa rapò avèk batay li t ap fè avèk nèg sa yo an Ayiti ki omwen ki anpeche peyi a devlope. Paske m konnen gen de nèg nan peyi a ki reprezantan, ki reprezante kesyon ekonomi an an jeneral. Nèg sa yo, prezidan li menm, li te di li menm, kèlkeswa fason an, l ap batay a nèg sa yo pou ke yo remèt pèp la sa k pou li a. Ebyen, nèg sa yo ap toujou twouve prezidan mal. Nèg sa ap toujou wè de movè èy prezidan. Ebyen, se sa k fè, se sa k fè, se sa k fè ki, se sa k fè ki nou oblije. Se sa k fè nou oblije mande avèk dcpj pou li omwen toujou kontinye tande nèg sa yo, pou li omwen odisyone nèg sa yo de fil an egwi nan sousi pou kapab, nan sousi pou kapab omwen jwenn yon vrè repons avèk nèg sa yo. Paske nèg sa yo menm ki gen kòb nan men yo a, m p ap ba w manti, yo gen yon, yo gen yon moun ki ba yo kòb la. Nèg sa yo ki gen kòb nan men yo a, omwen kanmenm, yo konnen, menm lòske se pa tout 21 an, men kanmenm gen youn nan yo ki konnen kote kòb sa sòti. Paske mouvman sa k fèt la, Bosta, li pa ka fèt sen e sof. Mouvman sa k fèt la, se yon mouvman kote ke depi se nèg ki devan ka prezidan an, yo alimante avèk lajan nan sousi pou kapab omwen livre chèf leta nasyon an. Lòt enfòmasyon ki domine aktyalite a, nan kad ankèt lapolis mennen pou rive konnen kiyès ki asasine prezidan an, fòk nou di w, direktè jeneral polis la fè konnen lapolis rive mete lamen sou yon sèten de Christian Emmanuel Sanon ki gen 63 lane, ki se youn nan otè entèlektyèl asasina a. Touswit aprè kriminèl yo komèt aksyon an, Christian Sanon se premye moun ke yo te rele pou di ke misyon an akonpli. Léon Charles pwofite pou l di lapolis la deja ap travay an bon an bòn kolaborasyon ak gouvènman kolonbyen an nan sousi pou retrase pakou kolonbyen ki komèt aksyon sila. Deja, nou ka omwen felisite gouvènman kolonbyen an. Paske gouvènman kolonbyen an li menm Bosta, li avwe reyèlman ke sa k fèt isi a, gen Kolonbyen k patisipe ladan l. Malgre nou wè Venezyela ap rale kò l, ap fè kòmsi ke l pa konnen, men Lakolonbi li menm, li avwe li di dirèkteman, Kolonbyen sa yo te fè pati lame Dayiti, lame kolonbyèn, men se de moun ki retrete nan lame a. Ebyen, jodi a, se moun sa yo ke yo vin pran nan peyi a. Men sa n ap poze tèt nou kesyon, nan mwad me a ki sot pase a, Dimitri Hérard te nan lakou Kolonbi. Men, ki sa l t al fè? Ki sa l t al regle? Pèsòn moun pa konnen. Ebyen, jodi a, apre mwad me, nou jwenn mwad jen, mwad jiyè. Sela vle di ke nan 2 mwa, nou jwenn yo asasinen prezidan. Èske Dimitri Hérard te konplote nan asasinen prezidan? Èske Dimitri Hérard se li ke nèg yo te pase kòm filyè pou al alimante nèg sa yo oubyen pou al chache mèsenè sa yo pou rive komèt aksyon sa? Ebyen, se nan sousi sa a, Boska, jodi a gen anpil chanjman ki fèt nan nivo inite ki nan nivo lapolis la. Chanjman sa yo, Boska, nou pral vini avèk yo pou ou. Gen divès chanjman ki fèt nan inite nan lapolis la ki twouve l anndan Palè Nasyonal. Chanjman sa yo fèt, Boska, se sèlman anndan Palè Nasyonal. Nou konnen genyen nouvo chèf USP a ki gen pou non Peguy Toussaint. Sa vle di nan moman n ap pale la, nouvo chèf USP a, li rele Peguy Toussaint. Nouvo chèf KATIM lan, li rele Luc Joseph. E responsab kòdinasyon sekirite prezidansyèl la se Georges Emmanuel. Sanzoubliye lapolis ap chache kou chen fou Mario Antonio Palacios Palacios, ki se yon Kolonbyen ki ta enplike tou nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Sepandan, Dimitri Hérard twouve l nan mezi konsèvatwa nan IGPNH ak 3 lòt responsab nan lapolis la. Yo deja ranplase yo. Fò n di w, ansanm de moun sa yo, ke l te IGPNH, ke l te USGPN, ke l te KATIM, ke l te USP, tou lè 3 inite sa yo ki jere palè a, yo chanje tout moun sa yo nèt, Bosta. Sa k fè yo chanje yo, se nan sousi pou omwen wè kòman ke yo ka retounen gen kontwòl sekirite Palè Nasyonal la. Sanzoubliye ke Dimitri Hérard, se li ki te chèf USGPN, enben nan moman n ap pale la, Dimitri Hérard, pa gen zam lapolis la nan men l, li pa gen badj lapolis la nan men l, li sanse lage a men vid. Nan moman n ap pale la, moun k ap dirije USGPN nan, li rele Cicéron Cedernier. Se mesye sa a ki komisè divizyonè USGPN nan moman n ap pale la. Sela vle di ke Sela vle di ke IGPNH mete Dimitri Herard a nu de sa k pase a. Paske lè omwen ou se chèf sekirite yon prezidan, ou se chèf sekirite palè nasyonal, fòk omwen ou ka gen yon sèvis entèlijans pa w ki kapab omwen alimante w de yon aksyon k pral pase. Fòk omwen ou menm ou ka kowòdone avèk ansanm de moun k ap jere sekirite prezidan nan sousi pou anyen mal pa rive. Jodi a, kòman w konprann? Yon prezidan viktim de tèl aksyon konsa, Dimitri Herard, pa gon moun nan USGPN ki gen anyen. Dimitri Herard, ki kote w te ye? E nou raple tou, nou raple tou Bourska, 7 fevriye 2021, lòske yo t ap konplote yon koudeta pou te fèt kont prezidan Jovenel Moïse pa ansanm de moun, jij oubyen avoka oubyen polisye ki te nan kou a, Dimitri Herard di li menm yo te rele l, yo te ofri l plizyè milyon goud, li pa t dakò pou l te pran milyon goud sa yo pou l te omwen ba prezidan koudeta. Ebyen se depi lè sa tou prezidan an te dwe kòmanse mete an kesyon Dimitri Herard. E depi lè sa tou prezidan li menm li te dwe omwen kòmanse ranfòse sekirite tèt li paske de moun ki nan sektè prive, de moun ki nan dwa imen oubyen de moun ki nan lajistis ap mennen yon konplo kòm kwa pral ba w koudeta le 7 fevriye. Ebyen jodi a, se neglijans sa a ki vin lakoz ke sa ki rive a, li rive. Lòt enfòmasyon ki domine aktyalite a, gen chèf CSPN nan, Claude Joseph, ki enfòme ak popilasyon an, premyè dam lan, Martine Moïse, sibi operasyon avèk siksè epi li tou pwofite di eta sante Martine Moïse vrèman anfòm. Claude Joseph kontinye pou l di preyokipasyon l se travay pou fè fanmi, zanmi laprezidans yo jwenn jistis aprè sa k pase a. Minis Joseph pwofite voye remèsiman l bay popilasyon an difè ke yo te kolabore ak lapolis pou te kapab rive mete lamen sou plizyè mèsenè sa yo. Efektivman, Claude Joseph vrèman gen rezon l, paske nou menm, kòm jounalis Bosta John nan peyi a, nan deplasman n te fè pou nou rive nan zòn Pèleren, se omwen popilasyon an ki te vrèman motive. Paske popilasyon li menm, li te di ke pito se Ayisyen ki te touye prezidan an, olye ke se blan ki sot nan peyi yo ki vin touye prezidan an. Paske yon Ayisyen pa t ap janm ka sot la pou l al tiye yon prezidan o Kolonbi, pou l al tiye yon prezidan o Venezuela, e pou l al tiye yon prezidan nan lòt peyi yo. Deja, Ayisyen sa t ap pase yon move moman. E lòt Ayisyen ki pa t nan konplo a tou, t ap deja prè pou yo depòte yo. Ebyen, se nan sousi sa a ki fè ke ansanm de militan politik nan zòn Dèlma, nan zòn Petyonvil, nan zòn Pèleren, te omwen manifeste mekontantman yo e yo te akonpanye lapolis kòmkwa ke pou y al chache mèsenè yo. Ebyen, efektivman, nou te wè imaj yo kote ke popilasyon an avèk lapolis te mete lamen sou 2 mèsenè sa yo. Ebyen, 2 mèsenè sa yo, m p ap ba w manti, yo pase yon move moman anba men popilasyon an. Se gras a vijilans lapolis ki pèmèt ke mèsenè sa yo rive sove lavi sen e sof. Ebyen, se nan sans sa a ki fè ke Claude Joseph mande avèk, Claude Joseph remèsye popilasyon an pou sipò li bay ak lapolis. Ebyen, se la tou Bosta nou pral vini. Èske jodi a nou pa ka jwenn yon popilasyon tou ki akonpanye lapolis la pou mache pran bandi k ap ba moun pwoblèm nan peyi a? Jodi a, nou bezwen yon popilasyon k ap travay de komen akò avèk lapolis la pou omwen fini avèk kesyon ensekirite a. Paske, yon fwa ke popilasyon an li kolabore avèk lapolis, m panse ke anndan katye popilè yo, anndan geto yo, n ap ka finalman dekouvri tout gang yo oubyen tout chèf bandi yo ki ap fonksyone anndan geto yo. Paske, de nos jours, nou wè nèg nan geto yo gen yon pratik kòmkwa ke depi yo pran yon bagay nan lari, se omwen vin separe bay popilasyon an. Depi yo fè yon atak sou yon moun, se omwen vin separe bay popilasyon an. Men popilasyon ou menm, ou dwe kòmanse antre an rebelyon nan sousi pou pa pran bagay nan men nèg. Paske ou pa manje pwa, ou ka bay lapire. Paske si ou pa t al nan aksyon an, ou manje bagay ki fèt nan aksyon an, m pa p manti, lè gen aksyon k ap fèt, ou menm tou, ou ka viktim. Lòt enfòmasyon ki genyen nan aktyalite a, genyen peyi Lèzetazini renouvle angajman l pou l kontinye soutni gouvènman ayisyen an. Gen yon delegasyon amerikèn ki rive nan peyi a depi ayè dimanch la. Delegasyon sila a rankontre premye minis AI a, Claude Joseph, premye minis nome a, Claude, premye minis nome a, Ariel Henry, ak prezidan tyès Sena a, Joseph Lambert, nan sousi pou kapab jwenn yon dyalòg pou retire peyi a nan kriz la. Delegasyon amerikèn nan swete gouvènman an rann jistis ak fanmi prezidansyèl la, yon fwa. pou jan aksyon sa yo pa repete nan sosyete a. Delegasyon sila a te konpoze ak reprezantan ministè jistis ak sekirite enteryè peyi Lèzetazini epi ak depatman Konsèy Sekirite Nasyonal Etazini. Men non moun ki te nan delegasyon an, Juan Gonzalez, ki se Senior Director National Security Council, Laura Lochman, Deputy Assistant Secretary Department of State, Chris Schwartz, Deputy Department of Justice, Angel Castillo, United Chef International, Robert Paschal, Deputy Assistant Secretary, Moterab Region 2, Chief of Protective Security, Gary Ruffo, Assistant Administrator for International Operations. Se ansanm de moun sa yo ki te konpoze delegasyon. Jodi a Bosta, se la nou pral mande avèk Ayisyen, ki sa k fè yo pa ka mete tèt yo ansanm? Se toujou blan ki pou vini, pou vin foure bouch li nan koze peyi Dayiti. E n konnen lè blan vini li menm, li pa vini nan enterè ni kikonk, ni kekeseswa. Li vini nan enterè pèsonèl pa l. Paske yon fwa ke blan wè ou antre nan yon lojik, ou pa ka dyaloge, m p ap ba w manti, se moun pa l l ap mete. Nou wè sa k te fèt an 2004, lòske Gérard Latortue, ki pa t konn anyen nan kesyon politik peyi a, blan te vin avè l, yo enpoze l la. E lè l prale, l ale avèk nenpòt menm 3 machin Leta. Sa te lakoz ke nou te gen yon defisit nan nivo Leta. Jodi a, omwen, nou mande avèk tout sektè politik nan peyi a, tout aktè oubyen dirijan politik nan peyi a, pou mete tèt yo ansanm nan sousi pou nou wè kòman ke n ka sòti peyi a de sa l ye a. E gen de moun tou nan sosyete a ki pwopoze avèk aktè sa yo, an nou tann aprè fineray prezidan an pou ke nou ka kòmanse diskite pouvwa a. Paske, yon fwa ke prezidan an mouri, li poko menm antere, nou gentan ap batay pou pouvwa a, sa montre aklè ke se pa anyen nou pral vin fè pou peyi a. Paske, si prezidan an mouri, omwen nou ta dwe aksantye sou kesyon fineray prezidan an. Paske se li nan moman ki vrèman primòdyal pou majorite popilasyon an. Yes. Nou bèl e byen dispoze e disponib pou tout kesyon yo, Busta, e kòmantè. Egzakteman. E èske w kapab eklèsi pèp lan de Jovenel Moïse e Michel Martelly, ke li te kite Michel Martelly lan yon direksyon enkwayab ke li ta pral pran anpil chòk pou l ta kapab retounen prezidan anndan peyi a, lan direksyon ke prezidan Jovenel Moïse ta prale a. Èske w kapab eksplike pèp la enpe? Busta, fò nou di byen, nan direksyon prezidan Jovenel Moïse te prale a li menm, se yon direksyon omwen nan 1 an, nan 2 zan, nou pa t ap jwenn rezilta a non. Men, alavni, nou te pral gen yon rezilta ki palpab e kredib. E alavni tou, nou te pral gen yon rezilta k ap bon pou popilasyon an. Jodi a, ki sa l te ye? Lòske Martelly te la, nou te jwenn Martelly te gen kòb Petwokaribe nan men l. Martelly te konn ap fasilite nèg ki nan sektè prive yo fè lajan. Tankou gen nèg nan kesyon wout, Martelly fè nèg yo milyonè. Nan kesyon kouran elektrik, Martelly fè nèg yo milyonè. Men l pa t janm preyokipe l de sa yo. Nan kesyon vann dlo nan peyi a, nan kesyon vann mazout, gen senatè, gen depite ki milyonè. Ebyen jodi a, se ki diferan li menm pou Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pa t gen lajan Petro Caribe nan men l. Jovenel Moïse se avèk ti pitans sa k ap antre nan ti kès leta li omwen ap batay pou l wè kòman ke li ka omwen ede peyi a vanse. Jodi a, w ap wè ke Jovenel Moïse se te youn nan prezidan ki omwen jwenn mwens èd o nivo entènasyonal pa rapò avèk travay li te konn ap fè a. Lè w kanpe anfas Boulos, lè w kanpe anfas Dimitri Vorbe, Busta, m p ap ba w manti, se prèske se omwen 1 milyon, 2 milyon moun ki anfas ou wi. Ay tèlman nèg sa yo gen moun avèk lajan sal nan men yo wi. Ebyen se travay sa a prezidan t ap fè li menm. Lè prezidan vini li menm, gen de kontra ki anndan peyi a. Chak kilomèt wout ki koute 1 milyon dola ameriken. Prezidan vini li di w non, sa pa ka fèt. L ap vini avèk machin asfalt pou omwen fè asfalt nan peyi a, pou yo kapab omwen redui nan kontra a. Talè, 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 talè. M vle pèp la byen tande sa w di a la. Moun kòmsi ki pa konprann anyen k ap di w prezidan pa t ap travay nan peyi a. Prezidan pa t ap fè okenn anyen nan peyi a. Dosye pou kontra wout la yo. Tande byen wi. Se pa leta ki te responsab wout anndan peyi a. Se pa leta ki te responsab pou l fè wout, se bay kòb. Epi nèg yo ap fè grimas nan figi nou. Leta pa t, menm lè yo bay kòb la, nèg yo pa fè anyen avèk li. Jodi an, n ap di wout pa bon, n ap di gouvèneman pa bon, men se pa gouvèneman, se sektè prive an. Tout kòb yo bay nèg yo, nèg yo pa fè anyen anndan peyi a pou ke pèp la kapab toujou leve kont prezidan yo k ap vini an. Imajine nou, se sèl prezidan ki di mwen p ap fè afè avèk sektè prive ankò, m ap achte pwòp byen peyi an, met anndan peyi a pou nou fè pwòp afè pa nou san nou pa bezwen al achte kay moun. Pale avèk yo pou mwen. Konbyen kòb, frè m, nèg yo te konn ap fè sou wout la anndan peyi a, paske se yo menm ki t ap fè wout yo, se kòb ki t ap soti nan leta, se poutèt sa ke kès leta pa ka gen kòb, paske fòk yo bay kòb pandan anyen p ap fèt anndan peyi a. Eksplike pèp la mwen. Eklèsi pèp la. Sou chak 1 kilomèt wout, nèg ki nan sektè prive a te konn fè 1 milyon dola ameriken avèk chak grenn kilomèt wout. E sou prezidan? Prezidan vini, prezidan di, sa pa ka fèt li menm. Sa menm koute prezidan an mwens ke 1 milyon dola ameriken. Enben, nèg sa yo, yo menm, yo sòti pou yo manje prezidan an. Fò nou di w, Boska, lè nèg yo t ap fè wout la ki 1 milyon dola ameriken an, e pa konsa yo te fè l tou non, Boska. Lè yo jwenn kontra wout la, yo separe l tou avèk nèg ki ba yo kontra wout la wi. Ebyen se sa a prezidan vin koupe. Prezidan Jovenel Moïse li menm li di w li pa nan kesyon de separe. Leta ba w kontra wout, w ap fè l pou tan pou li. E leta a tou li menm, li fè yon jan ke li mete machin asfat nan prèske chak depatman yo. Kèlkeswa moun k ap tande nou nan entènasyonal la la, yo ka rele moun ki nan chak depatman yo, prèske chak depatman yo. Omwen, si pa gen yon izin asfat nan zòn yo a. Tande wi! Paske nou te konn ap peye asfat la byen chè nan men peyi Dominikani, enben jodi a, lòske prezidan an vini avèk izin asfat la, nou peye l, nou pa nan peye sa ankò. Se omwen Leta ayisyen ki vin fabrike asfat pa l. Tande wi! Omwen ki vin ap fè wout pa l. Tande wi! Jodi a, se sa k fè nèg yo rayi prezidan an. Se sa k fè nèg yo gen tout pwoblèm sa avèk prezidan an, paske prezidan li menm, li pa fasilite koriptè vin fè lajan nan peyi a. Li pa fasilite nèg k ap blanchi lajan vin omwen vin regle bagay sal nan peyi a. Jodi a, w ap wè ke gon majorite nèg ki nan sektè prive a pa vle wè prezidan an. Se pa pou anyen, paske prezidan li menm, li koupe kontra ki ap fè nèg yo fè kòb sal la. W ap wè ke nan yon deklarasyon li te fè, li di w, depi kontra yo koupe, yo koupe nèt. Ebyen, deklarasyon sa a, li bay nèg yo anpil pwoblèm. Paske lè nèg la konn fè 3, 4 milyon dola ameriken nan yon bat je, jodi a w vin koupe l, m p ap ba w manti, li ou twò piti pou manje. Men se pou youn nan rezon ki fè ke menm nèg ki nan antouraj prezidan an livre prezidan an. Pou ti monnen yo jwenn, yo livre prezidan an. Jodi a, se sa k fè n ap mande avèk lajistis, avèk lapolis, pou omwen pou li mete li a pye dèv nan sousi pou kapab omwen tande kèlkeswa moun ki ta patisipe swa de lwen ou de prè nan sa ki fèt la, pou omwen yo al reflechi dèyè kat miray. E gen anpil moun nan sosyete a ki di ke yo ki frappe par l'épée payera par le même prix. Lè yo di sa, si nèg yo te ka frape prezidan an de konsa, enben, menm moun sa yo mande avèk lajistis pou omwen lè nou fin byen mennen dosye a, nou jwenn moun sa yo, annik fè popilasyon an kado moun sa yo kòm pi gwo kado yo kapab ba moun sa yo. E m p ap ba w manti, depi ke yo ta livre moun sa yo avèk popilasyon an, m p ap ba w manti, a la segond y ap pèdi lavi yo. Paske sa n te wè k te fèt devan Pèleren an, se te yon bagay tèt chaje. Lòske gen de militan politik ki pwòch pouvwa a, lòske gen de sitwayen k ap moute mi ki mennen w nan komisarya, pou w desann anndan komisarya pou w al pran mèsenè yo, m p ap ba w manti Bosta, si se pa t lapolis, t ap gen omwen yon kanaj nan nivo Petyonvil. Ebyen, jodi a, si ke lapolis fasilite ansanm de moun sa yo jwenn moun ki komèt aksyon sa a, m p ap ba w manti, a la segond, popilasyon an l ap manje moun sa yo. Paske popilasyon li menm, li pa antann negosye ditou, ditou, fason ke prezidan repiblik la pèdi lavi l nan peyi a. Prezidan, popilasyon li menm, li di w, prezidan te ka gon ti lafyèv, li mouri. Prezidan te ka gon lòt malèz, li mouri. Men, nan sousi ke nèg yo antre anndan kay prezidan, pou y al asasinen prezidan, sa tou moutre w aklè ke pa gen pyès moun ki epanye pa flewo ensekirite a. Sa vle di ke izin asfalt la, mwen mete l la pou ke pèp la kapab wè. Sela vle di ke prezidan, lè l monte, yo te konn achte chak kilomèt, men e pa de wout ki gen an Ayiti. Kilomèt la menm wi, kilomèt la konn koute prèske 1 milyon pwen 500 mil dola. E ke lè prezidan menm achte pwòp afè l, li prèske koute 300 mil dola. E gwo bagay wi! 300 000 dola, de 1 500 000, tonbe a 300 a 350 000 dola. Sela vle di ke ou wè Ayisyen an mechan vre. Pandan ke okenn radyo anndan peyi a pa eksplike ke prezidan lan chak zòn anndan peyi a vle enstale, ebyen, pwòp izin kote ke nou menm nou pa genyen, se achte n ap achte l. Okenn radyo pa fè pèp la konnen, men byen ke prezidan ap mete anndan peyi a pou yo. E nou wè ke o moman ke prezidan kòmanse enstale izin sa yo, wout la yo ap fèt san rete. Pa gen moun, se nan chak kwen, se chak jou ou tande wout ap fèt anndan peyi an. Èske m manti? Bosta, jodi a, pou t al Jeremi, Bosta, se omwen dizèdtan, douzèdtan ou te konn pran nan wout wi. Jodi a, pou al Jeremi, se omwen senkèdtan, katrèdtan edmi ou pran nan wout wi. Pa rapò avèk majorite wout yo fèt nèt wi, Bosta. Mèsi. Jodi a, pou t al Pòdepè, Bosta. Wi. Se te non kasèt chinwa wi. Kèlkeswa moun anba live la ki se moun Pòdepè, mande yo èske lè yo te konn al Pòdepè, avan yo rive Pòdepè, tout anndan yo pa t fè yo mal, tout zo kò yo pa t fè yo mal. Men jodi a, se byen fasil wi pou rive Pòdepè, pa rapò avèk wout ki fèt wi. Jodi a Pòdepè, yo toujou di w se youn nan kote ki bay anpil nèg ki gen kòb wi. Men pou otan, kisa nèg sa yo fè nan peyi yo? Nèg sa yo toujou ap di w yo p ap fè wout, kòmkwa ke pou lapolis pa vin rive sou yo. Men prezidan an, lòske yo te anonse kanaval Pòdepè, li te tou ale avèk minis travo piblik la, ki se Georges Ulysse Nader, kòmkwa ke pou l di, Georges Ulysse Nader, m vin la jodi a, avan kanaval la rive, fòk ou ban m wout la. Ebyen, choz di, choz fèt, avan kanaval la rive, Georges Ulysse Nader bay prezidan wout la. Ou pa wè Mòn Chen? Mòn Chen se nan ankò, nan wout Pòdepè a l ye wi. Ou pa wè jan ke li asfalte? Jodi a, lè w t ap pral Pòdepè, fòk nou di w, twou dlo, twou wòch te anpeche moun rive Pòdepè wi. Machin te konn ap pran pàn, vire tounen nan zòn nan wi. Ebyen, jodi a, avèk prezidan ki mete izin asfalt toupre a, jodi a, fòk nou di w, moun Pòdepè rale yon souf wi. Moun Pòdepè omwen retire kò w nan pousyè a wi. Paske lè mache a reyini le jou mèkredi oubyen le jou samdi, moun, lè machin ap pase nan zòn nan, moun yo tou blanch tankou farin wi. Tèlman pousyè rive sou yo wi. Ebyen jodi a, avèk wout sa yo ki fèt la, pa gen pousyè ankò non. Gen moun ki met manje lakay yo, lè y al dekouvri manje a pa ka manje l non. Tèlman pousyè antre anndan kay moun sa yo wi. Men kisa prezidan ban nou anndan peyi a wi. Men kisa yon prezidan ap bay anndan yon peyi wi medam mesye. Men ki aksyon prezidan ap poze anndan yon peyi, nou wè nou yo kraze prezidan, yo pa aksepte fòk nou woule sou wòch wi. Fòk nou woule sou wòch, ou mèt pale frè m. Prezidan ap fè wout, li mete pwòp izin asfalt pou pèp lan, pou nou, pou ayisyen, pou nou kapab devlope peyi nou, pou nou pa depan de moun. Nèg yo pa dakò mouvman sa yo anndan peyi a, yo tchwe prezidan. Sa vle di ke prezidan ap fè wout, e men fò w di pèp la tou, gen de wout ke prezidan fin fè, E se pa djòb prezidan li ye, se djòb majistra. Nèg yo tèlman sanwont, san santiman, prezidan ap fè yo menm, menm yo menm tou yo konn ap kraze wout la yo, ap kase wout la yo avèk pikwa. Èske m manti? Efektivman Bossa, lè nèg yo anonse peyi lòk, kisa yo fè pou fè peyi lòk? Se kon se kraze yo kraze wout. Malgre yo pa ka fè wout wi, yo gen dizan, yo gen ventan wout pa janm fèt nan vi yo non. Men annik pase sèlman wout la fèt gras avèk prezidan an, yo anonse w peyi lòk, sa w tande a, nèg pran pikwa, nèg pran manchèt, nèg pran wou pou y ap kraze wout la, pou yo bare wout la. Jodi a, e sa m pral di avèk nèg yo, gen anpil nèg Bosta k ap fè politik anndan peyi a. Nèg yo pa vle yon avansman peyi a vre. Non. Nèg yo se nan lakras peyi a yo fè kòb. Paske nèg yo toujou vle al pote bòl ble yo bay entènasyonal la. Nèg yo toujou vle rele blan pou di blan la pa fèt men pou otan kou kòb la vini, yo defèt kòb la, yo devye kòb la. Sa rele detounman de fon. Se pou youn nan rezon ou wè ke depi peyi sa gen yon jistis ki vrèman reponn avèk tout nòm yo, kote ke jij yo an sekirite reyèlman vre, yo pa pran presyon nan men nèg. Gen anpil vakabon k ap arete nan kapital la wi Bosta. Wi. Wi. Paske gen anpil nèg ki manje kòb leta a, ki pa janm fè anyen avè l non. Nèg ki te ansyen senatè, ansyen majistra, ki pa janm fè anyen avè l non. Kòman w konprann pou Nel Latortue se majistra Gonayiv? Pa gen yon reyalizasyon misye fè non kòm majistra nan komin nan pandan katran an. Gonayiv sal wi. Dènyeman, dènyeman, se Wilson Jeudi ki majistra Dèlma ki tèlman wè Gonayiv sal paske se nèg Gonayiv, li oblije voye yon ansanm de materyèl dèyè a pou al pwòpte vil la wi. Pandansetan, kouzen w majistra, frè w depite, frè w senatè, ou pa gen, ou pa gen materyèl pou netwaye vil la, se yon majistra Pòtoprens k ap voye materyèl ba w pou netwaye vil la. E ki pòs li ye? Li se menm pòs avè w, majistra pou majistra. Jodi a, jodi a nèg yo fè politik yo a nan fatra. Jodi a fè nèg yo fè politik yo a nan salte. Se la nèg yo fè ganye tout bè yo. Se pou nan n ap di pèp la, li menm tou, fòk omwen li pran nòt de ansanm de moun sa yo. Paske lè l ap vote, li dwe konn kòman l ap oryante vòt li a. Paske vòt ou jodi, se li ki ka chanje demen w. Paske jodi a, sispann vote pou kesyon 1000 goud, sispann vote kesyon pou nèg ap vin ba w bèl pawòl. Paske jodi a, nou konnen ke depi pral gen eleksyon, de nèg pral mete bandi avèk zam nan lari, de nèg pral omwen kraze kèlke biwo vòt nan sousi pou yo ka reyeli ankò. Jodi a, Youri Latortue te senatè Bosta, gen 6 komin nan depatman Gonayiv la ki pa t vote l wi. Men pou otan, li fè presyon kanmenm li senatè wi. Jodi a nou pa ka pran de bagay sa ankò. Jodi a bagay sa yo pa ka repete ankò nan sosyete a. Fòk omwen nou trase yon egzanp une fois pour tous pou omwen sa yo sispann repete. Egzakteman. E nou menm, se nan direksyon sa ke nou menm nou ye. E nou menm nou di fòk sa chanje. Sa pa ka pa chanje. Paske lè w ap gade yon travay ke yon prezidan konsa ap fè anndan yon peyi, kote ke nèg yo di w non, yo pa aksepte pou ke pèp la gen wout, yo pa aksepte anyen fèt anndan peyi a, pèp la pa bezwen jan de bagay sa yo, nou twouve sa kanmenm grav pou ap gade yon aksyon konsa, ke sa pèp la bezwen an, nèg yo pa aksepte l, e kote ke yo di ke prezidan pa t kapab bay limyè, e nou wè ke se nèg yo k bloke kouran, kouran peyi an, e nèg yo di wout pa kapab fèt, e se lè ke prezidan fin fè wout lan, nèg yo pran mato yo, yo pran pikwa yo, fò w ta di se tè yo pral travay, yo gen yon pil tè wi, yo p ap travay tè a non, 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 se sou wout ke prezidan fè a, se li menm pou y al pike, pou y al kraze, pou yo di w prezidan pa kapab fè anyen. E se poto elektrik ke prezidan achte yo, pandan ke sa e pa travay prezidan. Sa yo pa travay prezidan, se travay majistra yo ye. Pandan Majistra zòn nan. Se majistra zòn nan ki pou fè l. Men prezidan wè nèg sa yo pa gen okenn konesans, se vòlè sèlman yo ye. Kounye a prezidan oblije pran travay nèg yo nan men yo pou l fè l pou kont li. E nèg sa yo ankò ap kraze. W ap gade tout poto elektrik pou ke tout peyi a kapab gen elektrisite. Kisa nèg yo fè avèk poto elektrik yo, Yves Juste? Yo boule yo. Yo boule yo. Nan fè politik. Yo boule yo. Anben, se la m di w. Nèg ki senatè isi, nèg ki depite isi, nèg ki majistra isi, yo toujou vle popilasyon an rete dan la kras. Nèg yo, sa ki rèd la Bosta, nèg yo pati aletranje wi. Yo wè kòman peyi a fèt wi. Yo wè kòman peyi fonksyone wi. Men pou otan, lè yo vin la yo menm, se desann yo desann pantalon yo sou moun la wi. Wi. Jodi a, de nèg ki majistra nan yon komin Bosta, nan antre meri a pa gen wout non. Depi lapli tonbe, dlo sal anpeche l pase pou vin travay nan meri a wi. Wi. E ou di m ou se majistra? Jodi a, de nèg k ap fè biznis anndan peyi a, nan de biznis pa yo a, wout la pa ka fèt non. Depi lapli tonbe, menm kliyan k ap vini pa ka vin achte anndan non. Ou di m ou se biznisman? Imajine w. Jodi a, de nèg ki senatè, de nèg ki senatè anndan peyi a, pa gon lwa ke yo vote pou chanjman, pou chanjman pou mas la non. Waw. De nèg ki depite anndan peyi a, pa gen anyen yo fè pandan lejislasyon an non. Dayè, 50èm lejislati la, se yon 50èm lejislati ki vrèman pase a zewo. Paske si w mande nèg sa yo fè yon bilan pou konbyen seyans yo reyalize, li vrèman minim. Paske se te yon ekip nèg ki t ap kraze seyans, k ap vin a twalèt nan sal seyans pou vin anpeche seyans fèt. Jodi a, fòk omwen nou sispann gen jan de moun sa yo kòm palmantè. Jodi a, nou vle de nèg ki edike, de nèg ki fòme reyèlman, ki konnen ki wòl yon palmantè ye, ki misyon yon palmantè genyen pou l fè. Paske jodi a, nou pa ka gen de nèg k ap di yo se palmantè, men pou otan nèg sa yo, se kòb yo vin fè anndan palman an. Nèg sa yo, pou yo vote yon lwa, se lajan pou yo fè. Nèg sa yo, pou yo fè tout kèlkeswa bagay nan peyi a, se motosiklèt pou yo ba ou, se diri pou yo ba ou. Jodi a, nou pa gen de palmantè. Jodi a, nou plis gen de vandè oubyen de vandi. Mèsi. Paske nèg sa yo, se dèyè lajan yo ye. Mèsi anpil frè m, mèsi anpil pou entèvansyon an. Nou pral tande pèp la nan kèlke ti mo sou sa ke l wè nan moman la. Kote ke wout la yo fèt, gen de wout ki fèt la, gen de moun ki pa t janm panse wout sa yo te kapab fèt an Ayiti. Yo pa t janm panse ke sa t ap rive nan bò lakay yo. Jamè. Mwen menm Boska, m se youn nan moun ki ka di sa. Nan zòn kote m abite a, m gen omwen 12 zan kote m abite nan zòn nan. Se sou prezidan Jovenel Moïse yo fè wout la. E lè yo fin fè wout la, majorite moun pa t kwè ke wout la t ap fèt non. Paske chak prezidan ki vini, ki voye moun vin omwen konsilte wout la, sa pa janm fèt non. Yo toujou manje kòb la wi. Sa vle di se yon pèp sansib li ye. Jodi a lè yon moun omwen li manifeste kontantman l bò kot prezidan an, omwen ou pa ka di l non. Paske li wè ke sa prezidan fè pou li kòm reyalizasyon. E wout se youn nan bagay ki antre nan chimen devlopman. Mèsi. Elektrisite se yon bagay ki antre nan chimen devlopman. Jodi a, lè w rive Jeremi, Jeremi gen omwen 18 èdtan kouran wi. Moun Jeremi, moun Jeremi omwen, yo kapab omwen di prezidan an fè yon bagay pou yo wi. Paske lè w t ap viv nan fènwa, lòske pou sòti a 8 è di swa, 7 è di swa, se avèk boukan dife pou te sòti. Men lè w rive jodi a, tout vil Jeremi nèt se kouran. Tout kote w pase Jeremi nèt gen limyè ki limen. Jodi a se yon bagay ki ase gran pou moun Jeremi. Talè, ban m yon segonn. E konfrè a, wi alo, fanmi m, kòman w ye? M sa va Busta John kòman nou ye? Nou pa pli mal non. E kisa w kapab di èske pase ou prezantman kibò w ye la? Ou Ayiti? M Ayiti, m nan Kwadèboukè, Ok, men èske sa ke nou menm n ap di a la, paske ou konplètman Kwadèboukè, èske prezidan fè wout vrèman ou menm ki anndan peyi a, paske nou menm n ap montre de aksyon ke prezidan fè, èske n ap bay pèp la manti nan dyaspora? Non. Mwen menm m pase nan wout yo, m kouri ladan yo, Si m kouri machin mwen ladan yo, m pase ladan yo, m vwayaje ladan yo, prezidan fè wout. But se ti vòlè k ap vòlè peyi a bay siryen libanè yo, se yo menm ki di prezidan pa fè anyen, se asasen yo ye, se gang yo ye. But mwen m di w sa deja, se nou k pou fè yon leve kanpe, nou chèche moun ki avèk nou, nou fè yon leve kanpe. Si se moun n ap tann ki pou fè revolisyon pou nou, nou p ap fè l. E se nou k pou leve kanpe pou n fè yon revolisyon, pou n flanke ti sanzave sa yo deyò anndan peyi a. Mèsi. Waw. Mèsi anpil frè m nan. E nou menm nou sou travay, n ap sou travay pase nou vle eklèsi zye pèp lan. Kote ke w lan Kwadèboukè, ou di ke w pase lan wout sa yo. E se pa manti, wout yo fèt anndan peyi an. E men radyo pa janm di yo. Èske w tande radyo di ke wout sa yo fèt anndan peyi a? Non, men se machann mikwo yo ye, but se pou patwon yo y ap travay, patwon yo nan gang, yo nan gang, se vòlè yo ye tou, yo p ap janm di te gen wout ki fèt, ou konprann sa m di w lan? But byen ke gen ladan yo se zanmi prezidan an yo te ye, men yo pa janm pou prezidan an. Mèsi anpil frè m nan, mèsi pou entèvansyon an, apresye. E vrèman medam mesye, kòm mwen kapab byen montre nou, e sa se yon lòt moun an Ayiti ki rele pou konfime sa ke n ap di la. Pou konfime aksyon ke nou menm n ap moutre w la. Wi Yves, vrèman frè m, nou vrèman di w chapo. Chapo frè m. Pou eklèsisman ke w ap bay moun nan dyaspora yo. Wi. Mèsi anpil Busta, se toujou avèk menm plezi a pou nou toujou enfòme tout moun nan dyaspora a paske nou menm n ap travay pou yo, nou pa nan ni bay manti, nou pa nan ni di sa k pa verite. Men pou otan nou vle eklèsi antèn zye moun nan dyaspora a paske nou menm kote n ap viv la, se nou k konn reyalite a. Lòt moun k ap viv alèksteryè de peyi a, yo pa tèlman konn reyalite a. Men pou otan, gen anpil lidè politik isi ki toujou omwen vle toujou maske vizaj dyaspora a nan sousi pou moutre ke prezidan an li pa fè anyen de serye. Men m p ap ba w manti, apre 5 an, apre 10 an, se lè sa yo pral wè enpòtans prezidan Jovenel Moïse te genyen andedan peyi a. Mèsi anpil Bosta. Randevou demen si Dye ve, a la menm è, pou lòt emisyon parèy. Se te Juste Yves, jounalis Lakou peyi Dayiti, pou chanèl Bosta John nan nivo Kanada. Mèsi anpil konfrè. Mèsi. Medam e mesye, n ap pran kèk. Wi, alo fanmi m, kòman w ye? Salut Bosta John. Wi, desann son deyò la pou mwen fanmi m. Èske nou wè bèl wout ki gen an Ayiti? Kote ke nèg yo pat vle chanjman sa fèt pou nou lè nou desann anndan peyi a pou nou kapab woule ti machin nou san l pa kraze? Wi fanmi m. Wi salut Busta John, m renmen travay yo ke nap fè a. Mèsi fanmi m nan. Apresye. Se bagay serye. Men yon kesyon m ta renmen mande nou, èske nou panse nan 200 e kèk tan nou pa ta gen yon moun ki enpòtan, ki on moun ki ta vle fè peyi a mache? Èske nou panse sa? Nan 200 e kèk tan wi, fò nou panse sa, 200 e kèk tan. Èske nou pa ka ta jwenn yonn ki pou ta bon? Mwen, sa m ta vle di nou, yo tout te bon. Men se la yo pase, yo kowonpi, yo di yo si yo pa fè sa konsa jan l ye a, li p ap mache. Si yo pa fè sa konsa, li p ap mache. Se sa ki fè prezidan an mouri, paske li mete pye l atè, li di defann, li p ap fèt. Se sa ki fè l mouri, se sa k fè Desalin te mouri, lè li te mete pye l atè, li te di non, se konsa pou bagay yo mache. Yo te di non, li pa ka mache konsa, epi yo tiye l. Se menm bagay la yo fè avè prezidan an. Ok? Mèsi. Yon bagay pou nou fè, sispann emosyonèl. Emosyonèl la pa ban nou anyen. Li pa fè nou anyen. Se pou nou konsantre, òganize, planifye pou nou wè ki wout ki n ap fè an avan kounye a. Mèsi anpil fanmi m nan e kote konsantre e m kapab di w e gen gwo konsantrasyon la. gen gwo konsantrasyon, men ou konnen ke Ayiti nan moman ke li ye a la, nèg sa yo fòk nou lave yo. Men fòk nou fè l avèk tèt nou, fòk nou fè l avèk konesans nou, e fòk nou fè l, nou pa ka pa fè l, e nou pa pral kouri bouyi vide non pli. Gen anpil moun tou, se pa moun yo ye. Gen anpil moun ki gen dwa wè des actions ki pral poze, k ap poze, yo rantre tèt yo, poutan se de pikan ke yo ye. Jodi a, nou di, pito nou mize l an wout, men nou pote bòn nouvèl. Wi, frè. Mèsi anpil fanmi m nan pou entèvansyon an. Ok, mèsi anpil. Apresye. Wi, alo, fanmi m nan, kòman w ye? Mwen la Bosta frè m nan, kòman w ye? Mwen pa pi mal non, chè sè. Wi. Mwen menm, mwen menm Bosta, I mean, jis a ka prezan menm manje, lè m ap manje kè m sere. Ban m di w, depi yo prezidan te vin isi, m sonje li te fèt prezidan, li vin isi, prezidan ap pale. Li te vin anba avèk madanm, l ap pale, prezidan ap pale, l ap di, ou wè l ap dekrive bagay yo youn aprè lòt, l ap dekrive tout vizyon l genyen pou Ayiti. Wi. Depi lè a, depi lè a kè m ale pou prezidan an. Ou konprann? Kè m ale pou li depi lè a. Sa fè lè m vin wè tout sa l te di l ap fè l pa ka vini, m gentan konnen kiyès ki dèyè l paske moun sa yo dèyè l depi lon dèyè tout prezidan k pase yo depi lontan. Wi. M deja te konn kiyès ki enpoze l. Men la nou wè l klè. Mwen, ya, mwen menm m te toujou, m te toujou renmen l. Kounye a lè m vin rankontre w, lè m vin rankontre w 2019, lè w fèk kòmanse, e, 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 m ap swiv ou. Epi m wè, m wè, m wè kòman, kòman w konprann bagay, kòman w konprann prezidan an tou. Lè l fè byen, ou di l fè byen. Lè l bagay tou, ou di l. M wè, m wè jan w ap montre bèl wout sa yo. Gen moun, gen moun Ayiti k ap di m de wout sa yo, ki voye foto, ki ale nan zòn Tèrye Wouj, epi ki fè foto voye ban mwen. Yo di m è la, è la leje. Lè m di w è la leje, èske m di w e la pou m al viv? Prezidan, depi w wè se yon moun k ap fè byen Ayiti, ban m di w, depi lè jan m wè prezidan t ap pale, t ap pale a, m di vòlè sa yo ap pran vi prezidan an. Men, men, e pou, e Bondye ap fè moun sa k ap vini ap kontinye bagay prezidan. O non de Jezi de Nazarèt. You know, bagay la fè m mal, m pa ka dòmi, m pa ka, moun yo mechan, Ayisyen yo mechan, se pou moun sa al nan peyi yo, e pou y ale, pou y ale retounen bak kote peyi, yo pa menm gen, yo pa menm gen oken, oken bagay bon, pye bwa, bèl bagay, se yon pakèt bout mi kraze, tout tan ap mete bonm ladan, e pou yo tounen bak ladan. Mèsi Bagay la vrèman fè m mal. E m konnen peyi ap chanje, m gen pou m al nan peyi m, m al bò lamè sa pou m ap kondwi nan wout sa la. Sa se garanti. Mèsi. Ok, bye bye. Bye bye. Apresye. Mèsi anpil fanmi m nan. E nou konnen yon moman lè a rive. E mwen di nou vrèman mèsi. N ap bat pou nou kapab ebyen bay chans. E n ap eseye le plis posib pou nou kapab jwenn anpil chans pou nou pale. Paske m konnen gen anpil nan nou menm la ki gen anpil sou kè nou pou nou di. Demen si Dye ve n ap pran kaziman prèske 40 minit jis nou menm k ap pale. Men lè nou pran mikwo a silvouplè, n ap eseye pale 2 minit sèlman pou nou kapab bay lòt moun yo. Paske gen anpil moun ki gen pou pale, gen anpil moun k ap rele, yo pa ka pale. Paske anpil nan nou menm nou pran mikwo a, nou rete nèt avèk li. E n ap fè plas a nou menm demen si Dye ve. Mwen vrèman ekskize medam e mesye, nou tèmine e demen si Dye ve, apati de demen si Dye ve, nou pral gen 40 minit pou nou kapab pale. Imajine nou, 40 minit pou nou pale, moun ki kapab pran yon minit pou l di sa l ap di a, di l pou ke lòt moun yo kapab osi pale. Gen anpil moun k ap rele, ki pa sispann rele, men yo pa janm pase nan emisyon an. Mèsi anpil guys, mwen renmen nou anpil, n ap kontinye fè travay la, fè batay la, e nou menm yon sèl aksyon nou genyen, nou di Ayiti sipoze gen 3 pati politik. Dezyèm choz, gouvèneman k ap monte a fòk li verifye tout kontra yo, kiyès ki bay yo, kiyès ki sinye yo sou do peyi an, paske Ayiti p ap peri, fòk gen chanjman k fèt. Dosye Ayiti a mentnan se sou kontra yo. Nou pa pè pèsòn paske fòk kontra yo ale pou le peyi, pou byennèt peyi Dayiti, pou byennèt pèp ayisyen an, non pa pou siryen libanè, non pa pou opozisyon e ameriken. Se bon moman pou nou kase chenn ameriken anndan peyi a wi. Se bon moman pou nou kase chenn Clinton anndan peyi a. Se bon moman wi. M pa konn si nou konprann sa. Se bon moman pou nou kase chenn ameriken an, chenn entènasyonal k ap kenbe nou nan kou, k ap kraze nou an. Se moman sa, moman rive. Kote pou nou pran peyi nou, pou nou dirije peyi nou wi. Se pi gwo moman li ye wi. Se kanpe batay la wi li ye medam mesye. Mwen di nou mèsi guys. One love. Mete pye nou atè. Ayiti pap peri. Pa bliye le 17 nou pral bay yon omaj. La Frans pral kanpe. Nou mande tout moun vini an blan. Abiye an blan avèk yon drapo ayisyen lan men w. chak moun silvouplè. Nou pral pwouve chak moun prezidan merite l, nou menm nou konprann travay la. Paske se yon chanjman li ye. E pou isi lan Kanada, le 17 osi, menm aksyon an, an blan. An blan. Menm aksyon an silvouplè an blan. Pale avèk zanmi w. La nou fè l ni Kanada ni Lafrans. Pale avèk fanmiy ou, pale avèk zanmi w. Nou konnen ke Kanada se nan lapè l retwouve e Lafrans pral vini demen si Dye ve ankò, pral vin pale ansanm avèk nou. Medam e mesye, nou mande Ayisyen, an nou pran peyi nou. Aksyon ke nou pral fè la, se pou di nou pral revandike epi pou nou di entènasyonal la, nou prezan pou peyi nou. N ap viv nan menm peyi avèk yo, sa yo kapab panse yo ka fè a, nou menm nou kapab fè pa nou an nou menm. Nou kapab fè l anndan peyi lakay nou. Kote ke nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou rejwenn, pou nou devlope peyi nou. Medam e mesye, m di nou mèsi. Mèsi. Ayiti pa ka peri paske prezidan Jovenel Moïse gentan moutre nou anba nèg yo. Si nou vle peri peyi a, se nou k ap fè l. Paske Bondye deja delivre Ayiti. Rete Bondye, se pa Bondye k ap vin fè l. Bondye ap chwazi de moun pou fè l. Bondye chwazi w, Bondye chwazi m, Bondye ap chwazi moun ki pou fè l. Mentnan, aksyon yo poze deja, kote ke, ebyen, Ayiti, chèn nan kase. Kote ke lèzameriken bloke tout avni peyi an, tout richès peyi an, yo pa gen dwa sa, kote ke nou menm pou nou kanpe pou nou pran richès nou. Nou di ameriken nou kapab fè afè avèk ou, men Ayiti pa depan de ou. Kanada, Ayiti kapab fè afè avèk ou. Ayiti pa depan de ou. Nou menm ki la k ap viv lakay nou an, lè n ap gade ke nou menm tou anbasadè nou yo ki aksyon ke yo kapab fè nan peyi nou an, se menm jan tou. Nou pa ka vin poze de aksyon lakay nou tou. Respekte lakay nou menm jan nou respekte lakay ou an. Respekte lakay nou, pa vin pran de desizyon pou nou, paske lakay ou se lakay ou. Nou menm nou kapab pran desizyon lakay nou. Nou menm n ap pran de desizyon pou le pèp, pou le peyi, menm jan nou fè l la. Men mentnan, lentènasyonal pa pran de desizyon pou le pèp ayisyen. Entènasyonal pa pran de desizyon pou le peyi. Entènasyonal la pa pran de desizyon pou la jenès ayisyèn, pou endikape ayisyen yo, pou manman ki pa kapab travay ankò yo, pou moun aje de 65 an e plis yo. Entènasyonal la pa pran desizyon pou nou. Okontrè yo di, nou menm a 54 an nou tout ta sipoze mouri, paske se sa ke yo ban nou pou nou fin viv anndan peyi Dayiti. A 54 an, lavi nou ta sipoze fini ann Ayiti. Paske nou pa lan swen. E se yo k ap pran desizyon pou nou. Yo mete nou nan yon direksyon nou pa lan swen pou nou mouri. Jodi a nou di fòk nou kanpe pou nou kapab genyen menm nonm de tan ke yo kapab viv la lakay yo a, pou nou kapab genyen l tou. Mwen di nou mèsi guys. Mwen renmen nou anpil. One love guys. A bientôt.